tardes, chicos. Hoy día en este video vamos a ver conversaciones entre un doctor y una paciente. Como siempre, por favor, a los que ya no están suscritos al canal, les pido que se suscriben ahora mismo. Aquí dejo un video para que vean cómo tienen que suscribir al canal. Ya, chicos, una vez que terminamos de suscribir, vamos. Conversaciones entre un doctor y una paciente. Konvèsasyon ant yon doktè e yon pasyan. Conversaciones entre un doctor y una paciente. Konvèsasyon ant yon doktè ak yon pasyan. Buenos días, doctor. Bonjou, doktè. Buenos días, doctor. Bonjou, doktè. Buenos días, doctor. Bonjou, doktè. Buenos días. ¿Cómo puedo ayudarte? Bonjou. Kòman mwen ka ede ou? Buenos días. ¿Cómo puedo ayudarte? Bonjou. Kòman mwen ka ede ou? Buenos días. ¿Cómo puedo ayudarte? Bonjou. Kòman mwen ka ede ou? Siéntese, por favor, y cuéntame qué tienes. Chita, silvouplè, e di mwen kisa ou genyen. Siéntese, por favor, y cuéntame qué tienes. Chita, silvouplè, e di mwen kisa ou genyen. Chita, silvouplè, e di mwen kisa ou genyen. Tengo dolor de pecho. Mwen gen doulè nan pwatrin mwen. Mwen gen doulè nan pwatrin mwen. Mwen gen doulè nan pwatrin mwen. Tengo dolor de pecho. Mwen gen doulè nan pwatrin mwen. Dime, ¿desde cuándo empezó esta molestia? Di mwen, depi kilè malèz sa te kòmanse? Di mwen, depi kilè malèz sa te kòmanse? Dime, ¿desde cuándo empezó esta molestia? Dime. Di mwen, depi kilè malèz sa a te kòmanse? Ya tengo 15 días con esta molestia. Mwen gentan genyen 15 jou ak malèz sa. Mwen gentan genyen 15 jou ak malèz sa. Mwen gentan genyen 15 jou ak malèz sa. ¿Has tomado algún medicamento para el dolor? Èske ou te pran kèk medikaman pou doulè a? Èske ou te pran kèk medikaman pou doulè a? Èske ou te pran kèk medikaman pou doulè a? ¿Has tomado algún medicamento para el dolor? Èske ou te pran kèk medikaman pou doulè a? Solo tomo una pastilla de paracetamol. Sèlman mwen te pran yon grenn parasetamòl. Sèlman mwen te pran yon grenn parasetamòl. Sèlman mwen te pran yon grenn parasetamòl. Está bien, déjame examinarte. Se byen, kite mwen egzamine ou. Se byen, kite mwen egzamine ou. Se byen, kite mwen egzamine ou. Justo acá, justo acá, al lado derecho de mi pecho. Justo acá, al lado derecho de mi pecho. Egzakteman la, nan bò goch pwatrin mwen. Egzakteman la, nan bò goch pwatrin mwen. Egzakteman la, nan bò goch pwatrin mwen. Anteayer que yo no pude dormir. Avanyè, mwen pa te ka dòmi. Avanyè, mwen pa te ka dòmi. Avanyè, mwen pa te ka dòmi. Anteayer que no pude dormir. Avanyè, mwen pa te ka dòmi. Ya, pero dime, ademas del dolor, ¿sientes alguna otra molestia? Ok, di mwen. Apre doulè sa, èske ou santi kèk lòt malèz? Ok, di mwen. Apre doulè sa, èske ou santi kèk lòt malèz? Ok, di mwen. Apre doulè sa, èske ou santi kèk lòt malèz? Ok, di mwen. Apre doulè sa, èske ou santi kèk lòt malèz? Ya. Ya, pero dime, ademas del dolor, ¿sientes alguna otra molestia? Ok, di mwen. Apre doulè sa, èske ou santi kèk lòt malèz? No, solo esa molestia que no me ha dejado dormir. Non, se sèlman malèz sa ki pa kite mwen dòmi. Non, se sèlman malèz sa ki pa kite mwen dòmi. Non, se sèlman malèz sa ki pa kite mwen dòmi. Non, se sèlman malèz sa ki pa kite mwen dòmi. Non, se sèlman malèz sa ki pa kite mwen dòmi. Comprendo. Entonces te recetaré un medicamento para que te pase el dolor. Comprendo. Entonces te recetaré un medicamento para que pase el dolor. Mwen konprann. Ebyen, mwen ap preskri ou yon medikaman pou pase doulè a. Mwen konprann. Ebyen, mwen ap preskri ou yon medikaman pou pase doulè a. Mwen konprann. Ebyen, mwen ap preskri ou yon medikaman pou pase doulè a. Mwen konprann. Ebyen, mwen ap preskri ou yon medikaman pou pase doulè a. Tomarás dos tabletas de paracetamol, una por la mañana y la otra por la noche, por 5 días. Ou pral pran de parasetamòl, yonn nan maten e lòt la nan aswè pandan 5 jou. Ou pral pran de parasetamòl, yonn nan maten e lòt la nan aswè, pandan 5 jou. Ou pral pran de parasetamòl, yonn nan maten e lòt la nan aswè, pandan 5 jou. Muchas gracias, doctor. Tomaré los medicamentos tal cual como me dices. Mèsi anpil, doktè. Mwen ap pran medikaman yo jan ou di mwen an. Mèsi, doktè. Mwen ap pran medikaman yo jan ou di mwen an. Mèsi anpil, doktè. Mwen ap pran medikaman yo jan ou di mwen an. Mèsi anpil, doktè. Mwen ap pran medikaman yo jan ou di mwen an. Debes tomar mucha agua y comes fruta. Debes tomar mucha agua y comes frutas. Ou dwe bwè anpil dlo e manje fwi. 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 Me encanta comer frutas. Me encanta comer frutas. Mwen renmen manje fwi. Mwen renmen manje fwi. Mwen renmen manje fwi. Bueno, chicos, así fue la conversación entre el doctor y la paciente. Espero que este video les sirve. Por favor, no olviden de suscribir al canal.